Woy, m pa ka jete plakèt la. Anmwey! Wi, papa. Oh! Sa ki la? Nou la, wi. Tout bagay anfòm? Ah, tout bagay anfòm, wi. Moman yo te byen pase pou ou? Oh, ak Jezi, ak Jezi. Bon, m di w non, Stanley, sa vre ou konnen papa m remake m fon frekan avè w? Depi avè m pa dòmi pou m al mande w padon. Epi m gen pwojè pou ou, wi. Hein? Epi m gen pwojè pou ou. Non, monchè, oh, Stanley, m renmen w anpil. M renmen w anpil. M pi renmen w ke tèt mwen. Kòman w pi renmen m ke tèt ou? Men mwen t ap souflete ou te di w t ap savonnen m a souflèt la. Non monchè, pafwa depi w anpil fimen, m tou konsa. M tou konsa wi. Okontrè, si m te konnen m t ap rankontre avè w la, m te tou mete bagay mwen yo deyò la wi. Non monchè, ou pa bezwen tande, tande non. Non monchè, ban m di w, gen de seri de frekan. Gen bagay ou pa bezwen al nan fè. Ou konprann? Pa rann mal pou mal, tande. Kòman pa rann mal pou mal la? Ban m pwòpte atè a pou w Stadens. Non, pa bezwen, e pa la m rete monchè. Pa bezwen pwòpte atè a, e pa la m rete. Wi, ou pa bezwen telefòn. Non, m pa bezwen telefòn. Wi, Stadens. Men, bwat a di w. Telefòn sa pa sanble avè w non. Hein? Non, m fèt achte l la. M fèt achte l la, mon nèg. Ou kwè sa? Li genlè sot vòlè l. Kèt, anndan m pa sòti non. Fon ti soti kanmenm, fon ti mache. Sa di m gon bagay pou m di w enpòtan sou bagay sa w la, tande. N ap gentan pale. Non, tande, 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 tande. M di w m gen pwojè pou ou, pa vre? Wi. Pou derespektan sa w te fè a. Non, monchè. Pou detan prezan. Kijan non? Tande, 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 mwen menm s on nèg mwen menm depi nou konnen tout sa k ap fèt nan zòn nan, m tou prè pou m di w. Tande, m ap pale avè w, tande sa. Apa w pa vire t kanpe? Non, sa w konnen m gon bagay m pral fè. M pral fè pou matant mwen. Ou fè m rale mouchwa m yo pou granmesi? Non, mèt mete w anndan. Ou konnen m p ap derespekte w. M p ap derespekte w. Ou fè m ap swe. Ebyen, oke frè m. Wi. Sèlman derespektan sa w te fè a, pa fè l ankò non. Se wè w wè moun ou pa konn moun nan. Non, men m respekte moun nan Pòtoprens kounye a papa. Tout ki te veye nan Pòtoprens yo vin fè malfektè. Mwen menm, o, m respekte. Malfektè m, e malfektè m. Ti Richard nou tout konnen ki toujou ap soufri, men ta sanble Stardens kòmanse rankontre avèk zo grann li, jan ke nou wè l. Jenòm sa Stardens te atake, ebyen jenòm sa leve nan kò Stardens. Pa bliye zonbi Stardens yo, si se pa Stardens ki te ba w aksè pou te wè yo, ou pa t ap janm wè zonbi yo, men pou kounya la. Misye ki arive wè zonbi yo e misye ki tankou Stardens pou konnya la. Eske misye pral twoke kòn li ansanm avèk Stardens jan ke misye toujou deklare l li menm lap jwenn ansanm avèk Stardens vle pa vle. Malgre Stardens ap fè tout tenten lap fè tout malpwòpte lap fè lap kontre ansanm avèk Stardens jan ke nou wè l. Frè Kenslove ki toujou ap soufri, frè Kenslove nou ka wè ki pa janm santi ke sante l nòmal e frè Kenslove kal antre nan mitan 2 zonbi jan ke nou wè l ebyen frè Kenslove arive te tonbe nan lari an kote ke frè Blado ta ta pral kwaze ansanm avè frè Kenslove. Stardens ki pa sispann di ke lap rankontre ansanm avèk Blood New York ki arive fè frekan ansanm avèk li e Blood New York kap mande Stardens padon e pa bliye Blood New York tèlman kapon depi l deplase li sèlman di lap kase djòl Stardens men l pa ka janm kanpe nan vizaj Stardens pou l di map kase djòl ou kidonk Blood New York ki pè Stardens men ki toujou ap pran pòz ke li pa pè Stardens. Ann nou enjoy moso epizòd sa. Kounya la l kite peyi l la. Men bon m pa wè sa k fè m depale devan Stardens konsa non, m pa lach konsa mwen menm. M pa yon moun ki lach. Misye genlè gen dyab sou li fè menm djòl mwen santi tèlman m pa ka pale byen wi. Oh! Yo, Gran Black fè m yon bagay avan yè menn. Pandan m ap fè street a misye menn. M pa renmen sa misye fè m nan menn. Sa misye fè w la? Sa l fè w? M ap vire a misye menn. Aprè nou fin kwaze yon masisi bagay. Mesye m pat ban nou istwa sa menn. Ou pa bat masisi sa? Tande monchè, e mwen kap di w pa kapicho pase. Pa di m kounye a w al nan masisi non papa, ou konnen n pa pran masisi nan mitan nou. Pa fè m tenten sa baz. Map di w tande m frè m. Nou kwaze manzè menn. Lè m di w fanm nan anfòm nan menn nou tout nou tap pran nan bagay sa mesye. Gwo bouda, bèl ti tete pwenti bagay, bèl cheve menn. M kwaze baz, m kwaze manzè. Epi met lòt vayè a sou. Sa w fè nan ka sa Dani? Ah monchè map di w pa kapicho pase m menn. Jan renmen gen sòs pa nan pòch ou. Jou sa baz m gon sòs pra su nan moun. Men ni papa, ou dechire l. Kèt mesye oh! Sa malere sa gen la mesye? Manke tue nèg la mesye, manke al nan prizon la mesye oh! Kèt mesye, kòm an Ayiti moun pa ede moun, sa misye gen la? Yo, sa gen men? Pale nou min! Yon tenten mesye. Oh! Kote w rete menn? Pale moun, pale monchè, bon sa m konnen, bon mwen anlè, mwen anba, m wè sou kote mwen adwat. Kibò, kibò m ka mennen w la? An yon tenten mesye, men nèg la pa ka pale mesye. Kèt, gen bon bagay nan machin nan la, m kouri al pran, m a pote ban pou li. Yo, ou santi w alèz menn? Ou te manje maten an? Ou te manje maten an baz? Ou grangou menn? Santi grangou nèg la mesye. Pwoblèm tout kote mesye. Pwoblèm tout kote. Kijan manman w rele menm? Papa mesye, nèg la. Kyèt. Pa santi ave kon. Se misye ki arive fè patnè an dekouvri tout zonbi sa yo, patnè ki te nan ti machin nan, kote ke li arive siye vizaj misye ansanm avèk yon mouchwa epi misye wè tout zonbi sa yo, pa bliye zonbi sa yo se zonbi Stardens ke yo ye, men si tout fwa misye pat fè sa ta sanble. Frè Kenslove te ka mouri paske se nan mitan zonbi yo frè Kenslove ap pase ebyen zonbi sa yo te arive kase mete nan men frè Kenslove e si se pa frè Ti Blado ki parèt nou konnen frè Ti Blado kap priye ansanm avèk tout kèl e frè Gmax ankò kap priye ansanm avèk tout kèl anpil respè pou 2 moun sa yo jan ke nou wèl. Ti jenòm lan di li menm li pap konvèti ankò fòk li kwaze ansanm avèk Stardens kanmenm jan ke nou wè Ti Blado ki se yon moun ki sove Kenslove paske zonbi sa yo te ka arive kase kou frè Kenslove jan ke Kenslove ap soufri jan ke bagay lan pa vrèman bon pou frè Kenslove bagay yo ki vrèman konplike pou frè Kenslove. Stardens ki pa sispann fè lapli e lebotan ebyen Ti Toro nap gade ansanm avèk mouchwa wouj nan menl lan se youn nan moun ki pral konbat Stardens e gade sil ka met do Stardens atè jan ke nou wèl Blood New York mafya ki arive pran telefòn. Lòt ti jenòm nan ebyen Blood New York arive bwase telefòn nan e arive bon sou lòt nèg yo tou. Ann enjoy moso epizòd sa ankò. Timoun wi, gade pou wè. Wè la, ou mèt fikse. Ok. Ou mèt prete m li. Prete w li? Wi. Bay misye telefòn nan. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ou wè misye gentan fè devan lòt. Talè, ban m rele yon moun pou l ka pote telefòn mwen. Ou pa gen lòt telefòn? Wo, zanmi, e pa chann telefòn mwen. Yo, e mwen l ap bay telefòn nan, w kenbe l la menm. Wè. Non, ban m telefòn mwen. Talè, talè bay sa. Wè bon m di w yon bagay ki trè senp. Wè nou poste la lontan. Pa vin mete n nan diskisyon la. Si w gen 3 telefòn, mete l deyò n achte l. Mesye, poze. Eh, m ap tande sa w Ban m rele yon moun. Alo? Sa k ap fèt la? Gwo mak, gwo mak. M bezwen yon Samsung. Kote yon bouton pou ou byen gwo mak? Kisa w bezwen? Kote yon Z-Max mwen. Z-Max. An, ou tou pre a? Galaxy 11 la pou ban mwen. Ebyen ok. E ou k ap jwenn li? Wi. Ya men dakò. Pa gen danje, pa gen danje. Ok. Ya. E mesye nou mèt chita la m ap vini. Sa k genyen? Ou pral dèyè telefòn yo? M pral dèyè telefòn yo. Baz, m wè w sanble yon bon raketè. Wè si w pran kòb ki nan men w yo. Bon, ki bon pyès, bon, ki bon pyès mwen. Non, nou pa bezwen pyès ou a. Se kon nou pa pyès nou ye. Ah, men se menm malpwòpte kòb nou an. Non, monchè, ou pa bezwen sa. Nou pa nwit kòb la pa anyen. Nou ka manje w dèyè l. Nou gentan jwenn kòb nou mèt ale, si w vle vini. Enben ok. Mesye, nou ranse avè m, ka ban nou kòb nou an wi. Yo, nou di nou ta ale, men. Tann mwen la, mesye. Oh, oh. Ya ban m kòb men nou a di e vòlè m ap vòlè lajan yo a. Ki tenten misye fè? Apa l kouri menm? Misye panse tenten m t ap pale. Sa w gen, sa w gen, ou bat mouda w. Stardens pa t ap fè w anyen konsa. Sa k pase, sa k pase? Sa k pase yon bagay pou w ap fè grimas? Si Jezi w la te bon konsa, l pa t vin ranmase w atè a menm. Ban m pase. Mwen se vòlè m pral vòlè kòb nèg yo menm. Nèg yo se yon pakèt frekan yo ye. Yon chen frekan. Aksepte Jezi! E pran Jezi jodi a menm! E si w pa fè l jodi a, pita ap pi tris pou ou. Alelouya! E li ekri, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Jezi. Epi sa kondane atè a, sa kondane, ou pa fèmen djòl ou, e sak fè Stardens ap manje nou grenn pa grenn nan wi, bann salopri, fè bri nan. Frè Blado ki arive sove Kenslove e Stardens gen pou l rankontre ansanm avèk nonm gwo ponyèt lajan ke m toujou deklare l a chak fwa ke m fè yon analiz. Pa bliye Stardens ta sipoze konvèti paske patnè sa se youn nan moun ki pral arive fwape Stardens jan ke nou wè l misye ki vrèman pa nan jwèt. Ta sanble misye se youn nan moun kap deside fwape Stardens paske Stardens se youn nan moun kap fè anpil derespektan e Stardens ki pa vle okenn moun ranse ansanm avèk li bagay yo ki vrèman konplike e Ti Richard kap soufri men se Ti Richard ki koz paske se li menm ki te fè derespektan ansanm avèk Stardens. Stardens nou ka wè ki dwe anpil moun pa bliye depi w dwe wap peye kanmenm vle pa vle wap peye ebyen Stardens se misyon ka fè pou li pou l arive peye tout frekan ke lap fè yo pa bliye Blood New York ap fè misyon pou Stardens tout ti jenòm sa yo nap gade la ap fè misyon pou Stardens e lòt Jenòm nan nou wè ansanm avèk mouchwa ki arive fè patnè an pete kouri kote tout zonbi Stardens yo, misye te wè yo a klè kote ke misye kouri e misye menm sou ti machin li an li te ka arive fè gwo tonton aksidan. Se tout sa nou te pote pou ou kòm yon ti senp analiz levanjil gwo ponyèt. N ap wè pou yon lòt analiz levanjil gwo ponyèt. Orevwa.